Te ka rele manzè men monchè, m al fè yon ti pwomennen avè l, m gade si se lakay li. Hello. Yeah, kòman w ye, babe? Mwen byen, ou menm, babe? Sa w fè la? Anyen, babe, sa w fè la? Waw, ou poukò w lakay ou? Kot mari w, li pa la? Mari m pa la non, mwen fèk sòti la. Ok, so, m t ap mande w èske m ka fè yon ti soti avè w? Enben ok, m pa gen pwoblèm. So, a kilè w panse w ka vin jwenn mwen? So, m ap pase pran w koulye a, ok? Al prepare w. Alright babe, love you. Enben ok, m ap tann ou. Bye, babe. Mwah. Tel un rossignol, je viendrai chanter à ta fenêtre, que tu penses à moi même quand tu dors. Te plumerai comme une alouette pour distinguer les courbes de ton corps. Et je veux que tu sois mon trésor, te présenterai à ma maman. Je rendrai jaloux toutes mes ex que je n'ai jamais aimées aussi fort. Je ne suis pas homme à parler dans le vent. Entre quatre murs, toi et moi, tu verras mes sentiments. Tu m'as ensorcelé telle une sirène, oh, mais quel envoûtement. Je te veux rien que pour moi. Je te veux rien que pour moi. À toi je m'agrippe, agrippe, agrippe, agrippe. Tu as tout, tu as tout ce qu'il me faut. À toi je Wow, ou konnen ou vrèman bèl. Thank you, baby. Cheri, m mèt di w yon pawòl. Kisa, baby? Ou te Ayiti le 2 janvye? Yes, baby. So, mwen kè m pwèl. Kòmsi se goudougoudou 12 janvye a k ap pase nan kè m. Ou kwè se vre, baby? Yeah, cheri. M pa kwè nan sa w di a, non. Depi lè m fin rankontre w, tèt mwen pati. So, m vle fou. So, m ka montre w ti jwèt? Oh, yeah. Alright. Ou konn jwe lame cho? Of course, baby. Alright. Come on. Come on, girl. Ow! Okay, come on. Tel un rossignol, oh, tel un rossignol, je viendrai chanter à ta fenêtre, que tu penses à moi même quand tu dors. Te plumerai comme une alouette pour distinguer les courbes de ton corps. Et je veux que tu sois mon trésor, te présenterai à ma maman. Je rendrai jaloux toutes mes ex que je n'ai jamais aimées aussi fort. Je ne suis pas homme à parler dans le vent. Entre quatre murs, toi et moi, tu verras mes sentiments. Tu m'as ensorcelé telle une sirène, oh, mais quel envoûtement. Je te veux rien que pour Sa w panse ke nou ta ale nan restoran, nou ta manje, epi nou have fun? Enben ok, baby. Yeah? I love you. Babe, m ka fè ti pèt lè nan telefòn ou? Sure. Oh, 6 è l ye wi, babe. Oh, babe, mari m pral touye m. Babe, poukisa w bay tèt ou pwoblèm konsa? M di, m pran ou di nèg sa pa ba w atansyon. Wa ou pa kite kay la vin jwenn mwen. Come on, baby. Bon, ou konnen, fò mwen ale because m pa t di l m t ap sòti. But m pa konn a ki lè n ap rankontre, babe. So, next time, so, misye ap pale, jis kite kay la vin jwenn mwen. Ou konnen m ka take care, babe. I know, baby. You know I love you. Enben ok, pa gen pwoblèm. Hein? Ki kaka sa? Ki titi isi? Ki bagay sa? Yo! Zo, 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 wè telefòn sou la, men. Non, pa. Monchè, pa dat, monchè la, pa dat, pa dat, manzè la, pa dat, manzè la, kòmsi, shit, yo. Monchè, manzè, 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 ki se. On manje manzè gen pou fè nou la, li pa fè. Menm manje a, li pa fè nou menm. Kalme w menm, kalme w. Nou kapab pran son ti flannè, m ta fè la, bagay sa yo. Chita la, nou pa nan sa, nou pa nan sa, chita. Bagay malandren vre non. Non, monchè. Kòmsi manzè te tire mete l deyò a. Non, ka fè yon ti soti, bagay sa, e ou konnen ka se kèk bagay l al achte. Yeah. Yo, sa se manzè ki anndan machin nan wi papa, men, ya, sa se manzè ki anndan machin nan men. Oh, men mari m p ap desann ankò non. M nan cho, m nan cho. Babe, w ap oblije ale, so. Babe, li ka fè move bagay wi, babe, m p ap desann. Come on, oh. Babe, m p ap desann non, paske li ka fè aksyon wi. So, w ap oblije ale, babe, so. Men, babe, sa w panse si w ta abiye pou yon fanm pou m te ka di best friend mwen? Babe, m p ap fè bagay sa. Oh, m al tou griyonnen m tou ret fi tou. Non, non, m p ap fè bagay sa. Men kòman, babe, li wa, m pa vle nan cho. Cheri, pale a nèg la pou nèg la konprann nou. So, m p ap al abiye tankou fi menm. Oh. Non, papa. Ya! Ah bon? Jodi a m resi kenbe. Ki bagay cheri sa? Cheri, kalm, fon ti kalme non cheri. Ki cheri sa? Depi maten ou pa ti monte anndan. Menm manje m te ba w fè mwen anndan, ou pa menm fè manje a menm. Cheri, listen. Ou wè ti pakèt ou te gen la, ou te vin avèk la, m al voye pou tounen avèk manman w. Cheri, kòman cheri? Depi maten ou kite m mande kilè w sòti cheri. Depi maten ou kite m sòti. Achte m dala cheri, cheri. M pa manyen, mache pa manyen. Kòman cheri? Yo, relax, man. Yo, relax, relax. Sa w gen, man? Sa Yo, men sa k pase w menm, pa pwoblèm. Cheri, se chofè taksi a ye, cheri. Chofè taksi a ye, cheri. Men cheri, pale, ou t ap pale anpil. Ou pa vle tande m, cheri. Sa k pase? Sa k pase? Chofè taksi w. Menm peye m poko peye li non, cheri. 20 dola, cheri. Ah, monchè, w fè nèg la manje kaka sou li la. Ebyen, cheri, ou te dwe tande m. Yo, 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 yo. Yo, m sorry, man. Konbyen kòb madanm mwen di w dwe ankò? 20 dola la, la. 20 dola? E bèl kòb la non. Sa w te gen la, men? Bèl kòb la non, cheri. Mèsi, baz. Yo, pa ban m tèt la non, baz. Men sa pou w di. Men ale, cheri. Yo, yo, aprè, fèt atansyon a madanm moun ankò, tande, men. Men ale, cheri. Sa m t ap di a, wi? Ya cheri, si w te tande depi maten, ou pa t ap fè tout bagay sa yo. Kisa gen menm? Kisa gen la? Gade lè misye pran nèg la pou chofè taksi. Misye toujou ap pran moun pou nèg la pou chofè taksi. M mare menm.